pa pran nòt. M toujou pran nòt, pa okipe yo. Ou pa wè kaye m nan plen nòt, m toujou. Kote m te wè kaye w chak lè m ap mande w ou toujou di m li la. Jisteman cheri, e di m nan, kòman sa ye? Kòman kòlèt la ye? Èske ou wè bagay yo gra? Kòman sa ye menm? M pa vrèman konn sa, men m panse yo bon kanmenm. Pase. Ou se yon pastè, e poukisa w ap atake fidèl legliz yo? Kòman sa? Ou pa pastè monchè, si w te pastè ou ta fè wòl pastè, w fò m anmède w menm. Bon, pastè, sa w ap pale konsa, lè w te vin, lè w te vin sou mwen an, ou te konn pale rèd konsa, men w ap pale di avè m, pale, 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 pastè, ou pa konn sa k genyen an? Kisa k pase? Ebyen, pastè, m ansent. Monchè men m wè cheve a, m wè cheve a ap moute papa. Yè m pase tou prè lakay ou a. Ah wè men, monchè sa genlè gen lò ladan l wi. Menm ba yo, bon, Wè monchè e sa l ye men te. Akote de tout pwoblèm ki genyen men de tout difikilte men, wè fòk ou toujou kenbe konstan. E ou pa reponn? Ou ansent? Wi pas. Di m nan rèv ou ye. Bon mwen, w ap dòmi ou non? Non men, ou pa wè m? Ebyen gen lè e sa, e bagay nwè sa w met nan zye w la fè w pa wè. Ou ansent? Wi m ansent. Pou kiyès ou ansent? Pou pastè. Pou pastè? Wi pastè. Men, m panse ou ka met yon seryozite lakay ou. Nou fè ti bagay yon sèl fwa, yon sèl fwa, epi kounye a ou ansent pou pastè. Ki bò jwenn a mòd pawòl sa w ap di la pas? Degaje w avè m tande, m gon paran wi. Ou pa t konn si se yon pastè w te ye? Bon m di w, piga e kèt legliz ou wè kounye a k ap bay kòb. Manzè frekan twòp baz. Oh, talè, Manzè frekan twòp baz. Depi lè m te ba l kou lekòl la men ou wè ou te rele m nan direksyon an. Ou menm ki zanmi m, ou menm ki zanmi m, ou pa di anyen men m t al ba l, ou wè ti dam nan twò men. Dede non bon m di w, bon m di w bagay. Ou wè men, nan vi an, fòk yon moun ou pa twò vyolan, ok? Fòk ou pa twò vyolan, ni tou fòk ou pa twò, kòm k ap di l, fòk ou pa twò, pou moun kapab respekte w, ok? Sa vle di, si pa egzanp ou te gen yon pwoblèm avèk ti dam nan, li t ap pi bon ke w te dyaloge avè l, ou te pale avè l. Kòm fanm souvan gon bann nan nou k visye. Kèt legliz ou wè k ap bay kòb, kounye w vin ansent ou ansent pou pastè, w ap kouche a ti jan nan legliz, w ap kouche a ti jan, an paske m pa janm denonse w lò, kounye w ansent ou pot kaka savon nan pou mwen. Mwen k ka denonse w. Bon se nou k ap fè w gras pastè, si nou pa bay kòman w ka fè genyen? Pou w di m konsa se kèt la mwen ap bay. Pastè degaje w avè m pastè, ou pa t konn si se yon pastè ou te. Ya men se pa nou ki te pale avèk ti dam nan men pou nou te jwenn yon chemen dantant men san vyolans. Ou pa t dwe bat ti dam nan men. Non men, depi nan konpozisyon m t ap veye manzè m te kraze vizaj manzè men. Bon m di w, yon moun, yon gason menm, li plis e. Ou pa fè wòl pastè w. Bon m di w. Ebyen nou ka jere sa yon fason. Nan ki fason? M p ap pran priyè. M p ap pran priyè, fò w konnen pastè w te ye. Se mache atake fidèl yo. Lè w te vin sou mwen, m te di w non. W te di m, o pa t gon pwoblèm, nou ka jere sa antre nou. Bon m di w, ou konnen se yon ti pa chat nou t ap fè. Plis ka kalme pase yon fi menn, ou konprann? Fi yo le pli souvan menn, yo trè emosyonèl pa rapò avèk gason. E ou menm lè moun nan fè yon bagay, ou jwenn yon chemen dantant avèk li san nou pa fè vyolans menm. M p ap pran priyè pastè, bon m pito bòdo. Talè Sona, bon m di w, vire, vire nou pale. Epi talè lè w t ap moute sou mwen konsa, kounye a w ap vin, non m p ap pran priyè non, ki fason? Ou konnen m gen madan marye, ou konnen m gon legliz misyon sou kont mwen. Sa vle di gen bagay m pa t sipoze fè. Men li fèt, ou konnen, devèn oubyen si m te konnen toujou dèyè. Sa pase. Nou ka regle s on fason. Kèt mesye, gad on pawòl. Sa pastè ap di m la? Lè w te vin nan mwen men ou pa t konnen pou w te met chapo, ou bliye si w te yon pastè, ou bliye si w te gen fidèl sou kont ou, ou bliye si w te gen yon legliz sou responsablite w, ou bliye si w te gen yon madanm, sa se pawòl pa w. Mwen menm ki se yon ti jèn, sa m ta di w antanke madanm marye? Mesye marye, m konnen se mwen ki pèdi wòl mwen. Lachè fèb. Lachè a pa janm fèb. Bon m di w, nou ka jere sa yon lòt fason. Pa mwen, kote m konnen w? M pwomèt ou, m ap fè tout sa m kapab. M pral denonse w legliz la, m fini. Fidèl yo ap pran responsablite m kòm ou di se kèt pastè kite m pale kèt. Kòm ou di m se kèt yo m te ye yo t ap bay legliz la fè m te antre anba w, men m pa pral nan antre anba w ankò, m pral denonse w legliz la. Bon m di w, si w al denonse m, ou konn tout sa k ka pase. Madanm m ap vin konnen e m ap lèd. Men sa n ap fè. N ap retire timoun nan. Kisa! Mwen Souna. Tande, tande. Pastè pa mwen, pastè pale pa mwen. Tande Souna. M rekonèt tò m. M rekonèt m pa t dwe al nan relasyon avè w san m pa met kapòt. Men w konnen, yo toujou di w, gen opòtinite w jwenn, fòk ou eksplwate l. Paske malgre w konn kantite. Talè, talè. Si w te yon pastè vrèman vre, se pa retire w ta di m retire pitit la non pastè. Men chonje sa, Souna. Se pa pastè w ye vre non pas. Li te dous, li te dous pou l, li te dous pou mwen, pa vre? Pas, non pas, m pa t panse sa pou ou pa bon non. Grenn vakabon ou ye wi pastè, ou pi mal wi. Ann serye Souna. M pa nan serye, m pa nan serye ansanm avè w wè. Bon m di w, Pastè m pa pè, m p ap tande kri. M gen kòb al devan lajistis, m gen kòb pou m gen yon jistis. Ou pa kapab. La m wè Rodson baz. M gentan pale ak Rodson baz pou m kraze vizaj manzè men. Men kounya Rodson di m non, èske sa pa ko fè sa. Kounya manzè wè l rive lekòl la ap fè zizi konsa konsa m di non, m pa fè bagay sa. Wè m rive dèyè a m ki poze m yon fason men. Poze m yon fason men m kraze figi manzè baz. Antouka men, jan m di w lan men, eseye jere bagay yo san vyolans men, pou w kapab pi pa bay ti pwoblèm. E ke mwen menm tou men, m ap jwe wòl medyatè men, ant ou menm, Rodson epi ti dam nan pou nou kapab pa twò bay ok. Ou konnen Souna, lè n t ap fè l la, li te dous pou ou, li te dous pou mwen. E sesi, bagay ou pral denonse m nan legliz la, ou konnen, se pou jistis m gen kòb nan men m pou m achte sa. Men w ap jete pitit la, apre sa, pou kenbe dignite w, mwen ap voye w pati. Sa w panse de kloz sa? M ap panse sou sa m wè paske m poko fin dakò ak sa w di a non. M ap panse pou m fè w konnen. Monchè men m te kontan men nou te pale men sof ke men jan m di w plis kwè nan lekòl men fè mwens vyolans kwè nan lekòl men epi w ap bon e depi w moun wè men e nan vyolans ou konn sa vyolans mennen? Si w jwenn yon moun ki vyolan menm jan avè w ou konn sa l ap fè? Nou youn nou youn n ap pèdi lavi nou bonè. Men, monchè, kontinye travay, etidye, pa fè vyolans menn epi w ap vin yon moun swa menm jan avè m. Monchè, Dede m te kontan wè w menn. Monchè menn, ou konnen bagay yo menn, e lekòl manman m bon mwen menn, avèk Bondye menn, m pral lakay la menn, m al fè Yo, mari ki bò tou an di menn, pa gen pwoblèm menn, m panse se nan m pral lakay wa menn, n ap pale menn, pa gen cho menn. Pa gen cho menn. Yo menn, sèlman menn, ou mò plis kole sou Vicky menn. Met pawòl mwen menm pou m ka bon menm. Non. Pa kite pawòl la pran lari non Souna. Panse sou li, apre sa fè m repons, men Souna, rann mwen sèvis. Evite toujou rele m. Lè w rele m konsa, madanm mwen pral sispèk. Ebyen tou m ap bezwen kòb wi, timoun nan bezwen manje alatandan wi pase m grangou. Ok, m ap ba w chèk. Wi, M panse nenpòt lè nou rankontre m ap ba w chèk. Non, w ap rele m pita pou m vin dèyè chèk la oubyen nenpòt lè. Ok Souna, tout sa w di m dakò. Ebyen ok. M panse m pral nan biwo kounya, nou ap pale pita. Ebyen ok mesye, pa gen pwoblèm bandi m ale wi. Dakò Souna. Ok. Dede. Danje vin sou tout fòm. Fuck. Danje vin sou tout fòm wi. Yon sèl ti, yon sèl ti bagay la, yon ti zoulout bagay tou piti nou fè. Kounye a apre Souna fin kouche a ti Jakòb nan legliz la, ti Jozèf, ti Makso, ti Maryo. Kounye a m pa denonse l, m pa mete l deyò nan legliz la paske m tèlman te anvi manje manzè. Yon sèl ti ale kounye a pou l di m l ansent. Fò manzè aksepte pati a wi. Pierrot, ban m pran tan pou m gade vòlè yon dènye fwa ankò. Kounye a m tande l ap di m konsa ke, o, Ti Jak, Ti Jan, Ti Pyè, yon pakèt ti tenten l ap pale. Tèlman pastè konnen m te piyay konsa l te vin pran pa l, malchans pou li se li k tonbe nan twou a. Se mwen se li tou. M ap tèlman kale tèt li anvan m panse pou m jete pitit sa. Dezyèmman, kòb pati m, kòb malèt mwen, kòb tout bagay mwen, tout sou responsablite l. Se mwen se li tou. Kounye a l se pastè. Ala pastè m pa pè. Gade figi pastè a pou wè. Humm! Bon, sijè prensipal jodi an k fè m rele w m mande w rankont lan, se paske Dede, m vin pa ka konprann Dede, e gen anpil pawòl m ap pale ansanm avè l, li di m erè yo se nan ou menm. Menm lekòl, Dede pa sousye de lekòl, li di w pa vle peye lekòl pou li an, anyen menm. Bon, m di jodi an fò m rankontre ansanm avè w pou m mande w kisa k pase. Dede di w m pa peye lekòl pou li? Wi, se sa Dede di m. Sa w panse de sa Dede di w la? Bon, se paske m pa ka konprann sa, se sa k fè m mande w rankont lan jodi an, jis pou w ka ban m yon ti limyè de sa. M te bezwen w tou wi avan w te mande m rankont lan. Paske Dede pa vle etidye, Dede pa vle fè anyen, Dede se jwèt ki pran tèt Dede nèt. M peye lekòl pou pitit la, m bay konsèy, anyen pa pase. E w konn tout bagay, se menm k ap bat ak Dede. M te bezwen w pou w wè kòman w ka ede m ak Dede silvouplè. M pale a Dede jiske m pa konnen, m pale chak fwa m jwenn Dede, m toujou pale ansanm avè l, m di fokis sou lekòl li paske nan moman an la pa gen anyen k serye. Moun ki gen djò, ki gen pwofesyon, yo pa ka jwenn djòb. Vin jwenn si w pa gen M pale tou wi men m panse ou ka plis ede m avè l paske w konnen se yon gason w ye, ou te ka nan plas papa l. Fò w ta ede m avè l rale zòrèy li paske m pa konn, m pale jis m elas, m pa konn sa m ta fè ankò. Bon, misye gwo jenn nèg, nou pa ka nan leve men sou li, ba li kou, m pale ansanm avè l. Bon, kounye a m wè li vin gen yon zanmi, yon nèg tatou, yon nèg ki tankou yon ti fil bwa. Vivan pase l. M pa konn kote l jwenn sòt de zanmi sa yo. Bon. Non, alò gade li pran tèt pitit la fè pitit la pa ka aprann pa al lekòl, menm bon mwayèn pitit la pa ka fè non. Bon, sa m wè a, sa pa fouti di m se yon bon moun li ye. Se yon lè konsa n ap tande yo rele nou, Dede nan men lapolis. Oubyen bandi kraze Dede, paske sa m wè a, li pa fouti yon bon moun. Konsa menm? Wi. M pa ka fin di m pèdi pitit la non, paske m gen espwa sou ou wi. Bon, mwen menm m ap fè tout sa k posib, m ap pale ansanm avè l kòm m toujou pale avè l, e m ap kontinye pale avè l, men Dede se tèt chaje nèt. Bon, se konsa bagay yo ye, e kòm li kòmanse ta, m a prale, men m ap ede w pale ak Dede ou menm tou, pa dekouraje, paske. Atchè, m pa neglije fè sa menm non, paske w konn pitit gason s on ti bèt ki di e ti milèt yo ye wi. Anpil. Dede gen tèt di anpil. M pa konn sa m ta fè menm pou Dede ankò men m fè tout sa k depann pou m bay tout kouray m pou m travay tout tan, m bay tout lè m nan travay la pou m wè si m a sove pitit la. Bon men kounye a w di m li nan zanmi Tatou. Oh, li nan zanmi Tatou. Bon, chak lè li jwenn mwen, li gon kòb l ap mande m. M pa konnen te pou l fimen, sa li fè ansanm avè yo, paske nèg sa m wè a, nèg sa pa fouti di m li pa fimen. Epi tou si w wè m pa konn al peye lekòl la, li m bay peye wi pi gad. Ah, bon. Dede pa janm al lekòl, m mande lòt zanmi l lan, zanmi l lan di li pa janm al lekòl. E lòt zanmi an chak lè m rankontre l, li toujou gen liv li nan men l, l ap etidye. Fò w fè yon pase nan direksyon lekòl la pou w konn si Dede pa al lekòl.